Nou pral jere, fè ti pale, fè ti beze, fè ti kole, fè ti kouche, fè ti kwoke, fè ti gade, fè ti rele. Se vre kè n separe, men n ka toujou pataje. Oh, pare pou m fè sa w vle, mon kò tout an antye. Tout kijan ou vle l, ou jan w dezire l. Pa bezwen strese, ti bezwen relakse. Ou marye m fiyanse, w ap gade m, m ap gade w. Konnen w sou sa, e mwen sou sa tou. Nou p ap nan di je t'aime, nou p ap nan pil pwoblèm, nou p ap nan ti powèm. Nou pral jere, fè ti pale, fè ti beze, fè ti kole, fè ti touche, fè ti kwoke, fè ti gade, fè ti. Si sa se yon peche, nou deja kondane. How you doing, bro? You the one who work in the morning, right? You the security guy who work in the morning, right? Okay, okay. Okay, no worries. What's your name? Tony. My name is Javinson Pierre. I'm working for VPNA. Okay, no worries. I have the receipts and everything. I have the, I mean, what's that? That's the card, right? Okay. Yeah, so next time, get it validated because. Okay? All right, thank you, boss. Take care, boss. Wi, met yon sekirite la jounen la, li pa deranje m. Chak fwa n kwaze, nou toujou brase, brase nati nou. Nou toujou brase, brase de kwèt nou. Sa di w gon poul l ap kouri dèyè l li menm. Se fòt pa m l ap boule, chanpay ap pete, epoutan se konpò n ap boule, epoutan. Nou pral jere, fè ti pale, fè ti beze, fè ti kole, fè ti touche, fè ti kwoke, fè ti gade, fè ti. I don't know. Bonjou klas. Bonjou klas. En pwodui a men lesansyèl la, men evidans la, men mesye a. Hein? Gade yon ti koulè kafe, gade. Timoun Jezi fè, ou konprann? Men mwen, men mwen lèzanfan, m te fè 2 jou m pa fè live, m t ap gade konbyen moun ki renmen m la, lè m fin pa reyalize aprè tout statistik, mwen remake ke m fin pa reyalize ke moun ki renmen m yo pi fò ke 2 ti grenn ki pa renmen m yo. Bon, 2 ti grenn ki pa renmen m yo, m pa pwoblèm yo. Se Jezi ki fè m konsa. Tou gwo, tou pwès. A tout konfidans sa a, se Letènèl, si w gon pwoblèm tcheke Bondye w. Prete m de love. Share live la, prete m de love, wi. Le dimanche c'est le jour consacré au repos, à la prière et la messe. Wi, epi pita à la guilt. Wi, wi, pita fò n al nan guilt. Al pran de vè, al jete yon strès. Byen ke mwen menm m ap nan travay. Epi 23, wi! 4 djaz. Vibe Class l ap downstairs, l ap anba nan klèb la. M kwè 5 lan avèk, avèk, 5 avèk Djakout y ap anlè, yon bagay konsa. N ap gen 6 DJ nan vil la, pami lèkèl patnè pa m, Lova Mix, Lova Mix bay Jezi lavi w. Sa w ap regle a, Laspik fè l deja. Ou pa byen menm pran ton. Laspik patnè pa m, thank you for last night. Yèswa te gen yon bèl bal nan vil la, mesye. Yèswa moun yo te klere. Boston te klere, anpil bèl moun te nan bal la. Anpil moun ki te gen moun te nan bal la. Anpil moun ki pa t gen moun te nan bal la. Wi, wi, yo t al distrè yo. Nou bezwen sa paske peyi a tèlman gen strès. Fò nou pa janm rate yon chans pou n al distrè nou, voye de vè ale. Wi, wi, yo di m yo te wè madam nan tou. Yo te wè tete. Tan sa sou moun. Nan VIP a, l ap mache salye tout moun. Men longè aybwa l. Men longè plim je l. Li l tonbe lan lanmè l koule a plim je sa. Yo di m li manke sot tonbe nan VIP a. Tèlman tete l manke jete l. But anyway, se yon fanatik de prè ou de lwen. But ki pa konn kijan pou l eksprime l, m padone li. Moun sa angry fè sa. M konn kiyès wi. Kraksena, ansyen machann te gaz. M bò Sentàn. Yo ban m dosye a wi. Ou konprann? M wè w, m wè w. Ou mèt share live la. Share li pou papa w. Nou bezwen sa paske vin pa reyalize se mwen k preskripsyon nou, se mwen k medikaman nou. Wi, wi, wi. Kraksena se yon ansyen machann te. M te gaz ki te bò Sentàn. Gon moun ki rele m yè swa yo ban m data a. E sa k fè l sou moun konsa. Ou konprann? Men l refize al wè doktè dan l. Sa gen dan pase fanmi. Li gon kip dan doukla nan bouch li, youn sou lòt. Youn sou lòt. Tout moun gen 32 dan, li menm li gen 45. Wa di rès dan yo nan gòj li, li pote l. Konprann? Menm wè l tolere m. Depi m ap fè yon videyo, l toujou la. Li kite bizi. Sa li mari yo pa gen, wi, podyab. Avè Estèlen di m li pran yon move 300 dola nan men l. Tan l sou moun. Tan l sou moun, li renmen bèl gason. Sterlin di m l ap fè sa, sa pase pa je zegwi. Konprann l ap tann Sterlin avan e Sterlin fè espri l pase pandan timoun yo la. Konprann epi l pran kòb la nan men l l al anba l. Li m ap tcheke w pita si l wè Sterlin jodi a. Share live la pou papa w, grimas. Lèzanfan men mwen, men mwen, men mwen, m la. M pa mouri, m wè lè m pa fè live n ap rele m, n ap anmède m kòmsi mwen menm m pa gon fanmi. Ou konprann m gon fanmi tou. So kite m enjoy mwen. Fè moun achte kat la pou nou pou n al nan bal la paske m ap la tou. N ap wè mwen. M la lèzanfan. Lèzanfan konsèy mwen gen pou nou jodi a. M vin fè ti pale avè nou paske gon bagay m reyalize k ap pase nan state la la m pa renmen l. M pa renmen l ditou. E se timoun yo k ap soufri. Nou li lan liv, nou wè lanmou, nou ekri lanmou, nou konprann lanmou, nou eple lanmou. Nou wè de liv ki gen rapò a lanmou. Nou wè de feyton, nou wè de ribrik ki pale de lanmou. Men tonnè kraze m. Rose Baptiste, Rose, mèsi zanmi pa m. Rose Charles, zanmi m toutan, mèsi pou kabrit la. Mwen anba live la, no worries. Yeah. M salye tout staff mwen. M pa salye Bolafit. M ap salye tout ti medam ki nan gwoup Pè Jojo yo. Al like paj la. San nou menm pap gen Pè Jojo. M la m nan biznis mwen m ap degaje m. Ou konprann? Fò m salye paske moun sa yo yo k sipòte m. M ap salye tifi pastè. Ou konprann? Zanmi m. M ap salye bèl fanm moral. Bwa moral wi. Ba yo bwa moral la. Tande non bèl fanm moral m ap voye adrès mwen pou ou pou pote yon boutèy pou mwen paske madanm nan kòmanse ap bay ap banm ti imilyasyon anndan bay mwen m pa regle anyen se wi wi semèn nan la se moun ap banm dandi nan depwa voye yon boutèy pou mwen m pran fòm kò mwen paske m bezwen sa. Ou konprann? San nou m pa t ap sa m ye la a. Enben lèzanfan, nou li lan liv, nou li de ribrik, nou wè de feyton ki pale de lanmou, men pwoblèm mwen gen avè nou, nou poko janm konn sa k lanmou jiska jounen jodi a. Ou konprann? Epi e pa pwoblèm konnen n pa konn sa k lanmou an non. Nou, mwen menm mwen gen yon pwoblèm avè nou nan relasyon. Nou se premye moun ki toujou prè. Lè nou pa gen yon nèg n ap goumen. Nou nan batay, nou bezwen yon nèg, nou vle viv a yon nèg. N apresye yon nèg men tonnè kraze m. Lè pou n viv a de avè l la nou refize. Humm m wè nou renmen an janvye, fevriye poko menm parèt nou chanje nèg la tankou lasèt tenis. Li pa make sense. Lè n ap fè relasyon, relasyon se jan m toujou di l la se bagay ki mande sipò, men tèlman anpil nan nou tou lè nou wè yon nèg, nou pantan sou li. Lè nou pantan sou nèg la nou vole sou nèg la. San konnen ke San konnen ke gen de nèg nou gen dwa wè nou pantan sou li, nèg la gen dwa konpatib avè nou nan yon otèl, nèg la gen dwa konpatib avè nou sou kabann, men li pa konpatib avè nou pou ede nou jere emosyon nou. Li pa konpatib avè nou pou ede nou fè yon fwaye. E lè nou fè bagay yo konsa, lè konsa se timoun yo k soufri. Sa ki pa bon. Paske m ap gade 80 pousan timoun la nan Boston, nan Amerika, tout pa gen papa yo k ap viv avè yo nan kay la. Konpliman pou tout moun ki gon malfektè nan yon kay ki konprann li, ki respekte l. Menm lè m konnen n ap fè ti chacha nou an kachèt, bon, se byen. Paske lè w se yon moun ki responsab, gen de bagay san kachèt ou fè l. Fanmi ayisyèn nan poko prè pou sivilizasyon sa a. Nou poko prè ladan l, ou konprann? Sa vle di relasyon. Anpil fwa n ap fè relasyon, m wè nou menm, nou menm la a nan medam Etazini an, kòman nou fonksyone. Otomatikman nèg la bèl ti gason, otomatikman nèg la gen bèl devan, nou plonje sou nèg. Men nou pa etidye konpatibilite kay nèg la. Hein? Yes or no? Konpatibilite kay yon nèg se sa, se abilite, se kapasite ke nèg la posede pou li viv avè w. Men tèlman mwen menm avè w an kalite de moun, lè nou wè yon nèg se ti chouchoun nou k mennen nou. Nou bezwen stop bay sa. Ti chouchoun nan la. Ti chouchoun nan la, se nou k pou kontwole l. Se pa chouchoun nan k pou kontwole nou. Èske w konprann? M konprann ke ekspertiz nou on ti jan high. Sa nou bezwen ka on nèg la on ti jan high. Nou toujou expect le plus que parfait ka on nèg. Ou konprann? Men pwoblèm nou genyen, nou pa prè pou nou etidye konpatibilite ka on nèg. E konpatibilite kay on gason, se sa ke on fanm ap toujou gen bezwen pou nou fè on fwaye. Anpil nan nou se modèl moun ki wè bèl ti dread ki kouri sou bèl ti dread. Nou wè bèl ti devan nou kouri sou bèl, wi m konnen nou, wi nou renmen, wi. Nou renmen sa, nou renmen sa. Nou kouri sou nèg la paske l gen bèl ti devan, l gon 12 inches, nou bezwen yon kote pou nou plon bagay. Men nou bliye ke Etazini se kote k bay tank nèg a bèl ti gason, tank li sexy, se tank yo pa vle travay. Yes or no? Ok? Mwen menm avè w mwen la pou m ankouraje w etidye ce qu'on appelle compatibilité ka yon gason. M pa sèlman bezwen yon gason just because m renmen l, men fòk li renmen m tou. Men pwoblèm ki genyen, anpil fwa nèg ki renmen nou an, se pa li nou renmen. E se sa k ap kraze nou an. Nou just wè yon nèg a zye natirèl nou, nou plonje sou li. Se bèl ti gason nou bezwen, nou plonje sou bèl ti gason. Se bèl ti devan. Se yon moun ki ka foubi nou, nou bezwen. Wi, m konnen nou pa rayi sa. Nou kouri sou nèg ki ka foubi nou, nèg ki gen bèl manch, but nou pa etidye konpatibilite kay nèg la. Èske nèg la, se yon relasyon l bezwen oubyen se yon wach manman l bezwen? Nou pa janm poze kesyon sa. Depi nou sou, nan raje, nou pèdi kontwòl tèt nou. Nou nan pakin, nou brase kò nou, nou brase kò nou tout kote. Nou griji kò nou tout. Epi, e pa ta gen pwoblèm avè nou, n ap griji kò nou, n ap brase kò nou, non. Anpil fwa, nou se premye moun. Nou se premye moun k ap di, a mwen menm m pa vin bay kapòt fanm la non mwen menm. E vyann nan vyann mwen renmen. Yeah right. Nou bliye STD. Nou bliye yon move gwòs ka tonbe lè m pa pare paske gen de nèg ki wè w pou jan w vyann epi wi wi oh le sang de Jésus kouvri m. Gen de timoun w ap gade, timoun nan fè sans a zye w. Timoun nan fè w wè rezon k fè w pa t avèg. Timoun nan anfòm. Anpil fwa nèg la wè nou, se bwase l bezwen bwase nou, li pa bezwen viv avè nou. Hello! Se la m ap ramne nou pou nou etidye konpatibilite kay gason wi. Anpil fwa gen de nèg se wach manman l bezwen, se foubi l bezwen foubi w, se griji l bezwen griji w, li pa bezwen yon relasyon. Mwen m pa gen pwoblèm tou se moun nou ye se san k ap koule lan venn nou paske gen de jan yon nèg dress, gen de jan yon nèg look sexy nan rad li tankou wi tankou pè jojo wi wi ou konprann. Mwen avè m fè videyo m wè moun ap vin goumen. Fò gon fò gon fò gen fò gen kote w ap pou dòmi wi fò gon vye bout depo wi pou fè yon videyo d'une telle envergure. Fò 1 ou gen konfidans nan tèt ou wi. Ou pa wè m pa goumen? Li nòmal ke vant mwen won. Paske m se yon ansyen esklav, m pa bliye orijinalite m. Desandan m yo, granparan m yo, se son de moun ki près. E si e te epòk prekolonyal, pou yo te jwenn yon esklav tankou Pè Jojo, fò yo t al pran l nan tribi ki pi lwen an Afrik la. Mwen konn orijinalite m, se sa k fè m pa kite ankenn moun fristre m. Li nòmal ke m konsa. M aprann apresye kò ke m abite ladann nan, dayè se pou mwen l ye. M pa pral apresye kò lòt moun. M fè live mwen met rad sou mwen. M abiye m. Pou m montre nou ke m gon kilti, m gon kote m sòti. M se yon timoun ki te leve a paran. Ou konprann? A tout sa gen de moun k ap di, oh, paske sa fè m oblije bloke yon zanmi m la. Oh, vant lan gwo, yes, vant lan gwo. Men anvan w di m vant mwen gwo, poukisa w pa gade, poukisa w pa gade vant pa w? Majorite moun ki fè comment vant lan gwo a se son de moun vant yo kouvri bòbòt yo. Nou ipokrit. Ou konprann? Nou ipokrit. Li nòmal yon pyès esklav tankou m, fòm won, fòm pwès. Paske m soti nan yon gwo tribi. Papa m te wa. Ou sonje lè yo t ap achte Tousen Kwadèbosal, yes or no? Yo t ap achte Tousen Kwadèbosal, sa k te pase? Lè blan an vini, li bay de pyès de monè pou Tousen. Blan k t ap vann Tousen an, papa Tousen t avè l, li te di pa kite l san pitit li. Ou konn sa blan an te fè? Blan an te di papa Tousen, lòt blan k t ap achte papa Tousen an, li te di l konsa ke m ap ba w papa Tousen kòm degi. Lè yo gade papa Tousen nan bouch li, yo wè l te gentan gen dan zòrèy. Yo wè ke li te gentan vyeyi. Li te gentan prèske pou l vyeyi paske afè lopital epòk revolisyon de la kann, afè swen epòk revolisyon de la kann se te yon bagay ki te koute. Blan di non, ou mèt ban m papa Tousen kòm degi, m pa bezwen l. Papa Tousen te gentan gen 3 apèl dòf sou tèt li deja, yo nwaye l Kwadèbosal. Nou konn ki bò Kwadèbosal la? Nou konn ki bò Kwadèbosal la Pòtoprens? Mwen menm sa Ayisyen, sa Ayisyen k ap pale la, m pa konn si nou wè sa. Yo nwaye Papa Tousen nan zye l, Kwadèbosal. Bon nou tèlman, tèlman son kip moun ki san kilti. Nou Ayisyen pa aksidan podyab. Mwen m son bon Ayisyen m ye mwen menm. M jwi tout privilèj ki ka fè de mwen Ayisyen. M benyen nan galon, m gen kantin, m gen televizyon, m gen tout bagay. Yes. Sa vle di m apresye tèt mwen jan l ye a, li nòmal ke de moun apresye m pa la swit. Paske lanmou an se konsa l ye. Depi w bay tèt ou premye lanmou an, lòt moun ap vin renmen w pa la swit. Yeah. Konpatibilite kay yon gason se tout sa mwen menm avè w ap bezwen pou nou fè yon relasyon, ni yon ka yon fanm tou wi. Pou nou fè yon relasyon pou nou pa rann ke de moun soufri. Li nòmal ke w kwaze malfektè w la nan yon bal, malfektè w la sexy, ou anfòm, men lajè pil dèyè w, wi, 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 nou gen bèl hanch, nou gen bèl manch, nou gen bèl demanch nan peyi a. Paske m poko janm wè kot moun anfòm. Wi, bon, Ayiti gen moun anfòm wi, men sometimes mizè akable yo ki vin rann ke ou yon ti jan pa wè anfòm nan. Men la, lon malfektè pran anfòm, l anfòm, wi. M pa pale de moun k al nan doktè Miami al bay chire trip yo non. M pa pale de moun sa. M pa gen pwoblèm a moun sa yo non paske mwen menm se yon gason ayisyen. Lè w sexy li nòmal but lè w twò sexy li deranje m. Ou tou wè se kout sizo a. Lè sa kò w rèd. M pa vle moun ki twò sexy. M bezwen de moun ki natirèl. Ou konprann? Ou kwaze malfektè w la nan yon bal, ou kwaze li la, nou gen kleren nan san nou. Sa ka rive. On wach manman tonbe, sa ka rive on foubi tonbe. Nou foubi, epi n al lakay nou. Men pou w foubi a moun nan, fò w foubi avèk tout prekosyon ke posib. Paske, pa bliye ke moun nan pa mennaj ou. Anpil fwa se on kleren k mennen m anba Jewòm. Anpil fwa se on kleren k mennen Nadèj sou Jewòm. Se pa lanmou vre. But kòm lanmou se modèl mo ki toujou viktim, anvan pou nèg la leve rad ou fò l di w, a, Nadèj, m renmen w wi. Pou nou evite fè de viktim, nou sipoze etidye se kon apèl konpatibilite kay gason an. Ki modèl nèg sa nèg sa ye? Paske m pap vin renmen a etranje. Nou se modèl moun ki wè moun, ki pantan sou moun, but ki renmen moun men ki pa konn moun. Konbyen kòb nèg sa ap fè pa semèn? Menm lè e pa pa semèn, konbyen kòb mesye sa ap antre ka chak 15 jou? Paske nou se modèl moun, nou se modèl moun lè nou wè nèg la nou pantan, nou bezwen viv a nèg la, nou plonje sou li, and then pop! On bil met men nan kòlèt nou, bil la fè nou raple nou ke se Amerika nou ye. E se la, dèfwa bagay la konn vin on ti jan twò ta. Wa nèg la wi, w ap byen bwase, se lanmou, ou gen kòb w ap depanse, ou pa wè sa. Paske depi w gen, toutotan w nan relasyon gen kòb pou depanse, ou pa pou anyen non, ou pa pou wè konpatibilite non. Poup! On bil ba ou la, poup, ou di, je, je, je w ap tande non, a m ta renmen, m ta renmen, m ta renmen peye bagay sa, men, kredi kat mwen an deklare, guess what? E lè sa w vin reyalize ke Jewòm pa t la pou l te vin peye bagay pou ou, lè sa sa k vin pase? Ou fache, ti kò w brize, ou santi w tris. E pa pwoblèm sa m gen non. Anpil fwa, nou se de moun ki gentan gwòs pou nèg la. 3, 4, 5 timoun nan yon kay oubyen 2, 3 timoun nan yon kay. Se apre n ap vin rann kont ke nèg sa pa konpatib avè w. Lè sa guess what? Vakabon kite kay la, w al wè vrè vizaj li. And then, timoun yo chita y ap viv de fason monoparantal. Manman fè figi l di l kanpe nan figi moun l ap di w I'm a strong mother, l ale tène tèt li nan ti nursing home, l ale tène tèt li yon kote pou l achte, pou l chèche degouden, li fout ou nan child support, anpil fwa nan child support la, yo konn espere ke leta ap ba yo tout sa yo bezwen, epi leta lage 40 dola nan men yo pou 2 timoun. Lè sa sa k vin pase? Ou vin reyalize ke nèg la se vakabon l te ye. Pandansetan nèg la pa vakabon. Se mwen menm avè w si m ap si m ap fè yon relasyon fò m etidye konpatibilite kay moun nan. Kòman moun sa ka ede m lè yon bil kenbe m nan kòlèt? Paske la bil se bagay k avili moun wi. Bon mwen menm, bon mwen menm pito nou jwe a tout bagay lèzanfan. Pa jwe a bil bò isit. Bil se bagay ki fè moun pèdi chèlbè yo. Bil se bagay ki fè dyòl ou vire dèyè tèt ou. Bil se bagay ki fè moun griyen dan sou ou. Menm jan anpil moun la, on kip bounda chire la k bounda chire men ki pa vle moun di yo bounda chire, yo eksite lè moun di yo bounda chire. Sa l ye se bil. Etidye konpatibilite ka yon gason se wè èske gason sa lè l gon dola nan men l, èske gason sa lè l gen 10 dola nan men l, l ap prete m at least 4 dola ladan l. Bon e pa prete piske si w ap foubi moun nan, se pa manman w, se pa kouzin ou, e pa matant ou. Li nòmal ke w okipe fanm wi. Menm yon moun w ap prete 2 wach manman l, li nòmal fò w patisipe wi. Paske la, lè fanm nan pou kò l, tous les moyens sont bons wi. You wanna move? Yeah. Lè moun nan pou kò l, tous les moyens sont bons wi. Ok, no worries les enfants, ban m yon minit. Konprann lojik la wi. Lè moun nan di w li s on single mother, tous les moyens sont bons wi. On 100 dola pa semèn, on 200 dola pa semèn, li p ap deranje l non. Paske 100 dola sa oubyen 200 dola sa, se sou kredi kat li a wi li ta pral sòti. Konprann lojik lan wi. Etidye konpatibilite kay malfektè. Li nòmal lè w wè on nèg fò w konnen, menm lè w pa konn sa w bezwen an, menm lè w pa konn sa w ta vle a, men konn sa w pa vle a. M pa vle gen yon nèg k ap foubi m la epi menm yon ti makèt li pa ka fè. Sa k pase? W al etidye konpatibilite lakay li. Pase gen anpil nèg la ki prezan pou foubi moun, lè w di foubi, men Jewòm, men devan m vin foubi. Prezan! Vin la yo plen nati w pou fanm ou. E kou Jezi vire ba yo, yo te mèt gwo milyon dola nan men yo, yo p ap achte yon ti makèt. Anpil nan nèg bò isit se son de nèg ki toujou prese pou yo gwòs non wi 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 oh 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 mezanmi tax sa e 1000 dola li ye mezanmi si fout ou 2 timoun ou gen 2000 dola pou fevriye a men sa pa sa pa sa tout sa nou pa bezwen piske 2000 dola èske sa ka bati avni yon timoun paske tout timoun ki fèt la yo bezwen yon papa Paske timoun nan bezwen l bezwen papa se pa ot ke se yon bagay serye ou pral regle pou timoun nan non bat timoun nan bezwen w la pou ba yon presyon Pou fon figi di. Konprann lojik la wi paske timoun renmen lèl wè 2 enèji sa yo la. Men kounya nou pral evalye konbyen timoun la, konbyen single mother k la akoz de vakabon ki pa konpatib. A se bò isit la se sa sèlman l bay, 2 delenkan ki pa konpatib. Nèg la vin la se plezi l pou ou pou l gwòs ou epi w ba l child support leta ba w 20 dola paske lè w ba l child support lè w panse w pral regle yon bagay li fè tout bagay li anba tab. Gen anpil nèg la sosyal yo pap travay vre non. Hello! Konprann? Ann eseye evite fè viktim dè viktim, menm jan mwen menm avè w nou gen sa lakay nou. Ou konprann? Ann eseye talè wi. Can you go all the way up please? Because your car is huge. Thank you. Let's go all the way up there. Come on. Yes, we go all the way in Constitution because your car is a little bit big to fit here. Do I make myself clear? Come on. Talè wi lèzanfan. Fè kòb Tricia. Boss, how you doing? I'm looking for, my sister's having a retirement party. Okay. In the Navy. She's at building 22. Okay, it's all the way up there, but your car is big. Yeah, right. So I want you to, yes, follow me, Can I please. drive? Okay. Yes, absolutely. Okay. Wi lèzanfan, padon wi. Si moun fò m fè kòb Tracy a, m pa nan zen a tifi sa. Tifi sa twò sou moun mwen. Oh! Papa, yes. The Dora cake is too big. Sa di m la Tracy? Wi, it's too big, papa. Timoun se bagay ki bay lavi wi. Wi. Maten an m ap ankouraje nou pou n al etidye konpatibilite kay yon gason. Gen nèg ki ka konpatib avè w sou kabann nan. Gen nèg ki ka konpatib avè w nan bal la. Gen de nèg se nan bal pou w al avè l. Gen de nèg ki ka konpatib avè w lè w gen kòb pou w al nan yon restoran pou l manje, pou l plen mouda l. Men gen de vakabon, vakabon, e pa tout vakabon ki konpatib pou fòme de fwaye. E li toujou pi safe. Nou toujou santi nou pi safe lè nou la. If you want to, but you can go up if you want. Yeah, you can park here. Parking, sir. We're here for the event. Yes. Is there closer parking? But we got different kind of event here. But the reason why I have you come here is because your car is big. That's it. Closer, you mean down or up? Okay, go. Let's pay a visit. Come on. I know. Yes, les enfants. Anglè m pale, moun ap vin fè m gaspiye bagay mwen la. Anglè m gen la, e pou lapolis bag anglè pou m. Ouh, wi. Konpatibilite, chè gason, sa mande ke mwen menm avè w, fò nou konnen èske malfektè a, lè l gen 5 dola nan men l, l ap prete m 2 dola. Paske la, tous les moyens sont bons. Tout chemin mène à Rome. Ou konprann? Anpil nan nou se moun ki di konsa ke, ah, I'm so proud, I'm an independent woman. I'm an independent woman. We're on the wrong side. I think I gotta go on the other side. The other side, what you mean? I think we need to be on that side. But you're not gonna have a parking spot to fit. That's my problem. We have a reserved five spots. I don't know where is that. I don't know, I'm sorry. Nenpòt 10 fèt la, ou gen rezèv. Kòman ou gen rezèv la? Wi, les enfants. Konpatibilite, nou tande mwen? Live la genlè freeze, timoun yo pa la, non? Nou fout pe anmède m, m a fout di nou mo gen kras, wi. Hello, guys, you here? Timoun prete m de love, non, fè m santi nou la. Wi. Anpil nan nou se modèl moun ki di ke I'm an independent woman. M pa bezwen kòb on gason. Pa bliye ke nou gen dwa endepandan an janvye, epi fevriye nou pa endepandan. Lè sa nou pral wè menm zo figi nou la, pral vin fè figi nou di la. Konprann lojik lan, wi, nou pa bezwen sa, non. Konpatibilite ka yon gason, sa se kapasite ke nèg la genyen, lè l posede 20 dola, pou l prete w 8 dola ladan l, li kenbe 12 dola a nan men l pou l fè chacha l. Èske nou aprann li konpatibilite kay nèg? Paske m pa sèlman bezwen, lè m ap pran gason, m pa sèlman bezwen pou yon nèg just because li cute. Paske anpil nan nou nou bati relasyon, se paske nèg la cute, nou vle fè zanmi nou Nadège wè ke m ka konnen, m ka kon bèl gason, m son bèl gason. Jérôme son bèl gason, yes, son bèl gason ki nul. On bèl gason ki pa pe do, se ou menm k ap fè zo figi w di nan tout sa w ap antreprann. Konpatibilite chez les hommes. Nan kisa nèg la konpatib avè w? Gen de nèg la k konpatib avè w pou l al nan bal, li pa konpatib avè w pou l okipe timoun. Men anpil nan nou otomatikman nèg la konpatib avè m pou m al nan bal, m panse ke l ready pou l fè timoun tou. Yes or no? Konpatibilite chez les hommes. Nèg la gen dwa konpatib avè m sou kabann. Lè m ouvè kò m, m bezwen w ba anba kè m. Li frennen m, li fisire m, li kalonnen m, nou renmen sa wi, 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 wi. Ou konprann? Nou bezwen sa, nou bezwen moun foubi nou pou nou retire strès la, pou nou poze, pou nou saj, pou nou dou. Si w konn mòpyon k pran nan sòs tomat, men nèg la gen dwa pa konpatib avè w pou l depanse tou. Se sa fè l toujou pi bon, ou pran yon nèg ki bezwen w, ou pran yon nèg ki renmen w, ou pran yon nèg ki tolere w. Paske lè w renmen yon moun, defo l yo ak kalite l yo vin fè yon konbinezon, li vin bay yon moun ki espesyal nan je w. Èske n abitye pran nèg ki twouve nou espesyal? M p ap di de malfektè k ben al on bal oubyen k ben pase on kleren. Depi w wè nèg la ap rele w, se on lè konsa l ap rele w, se on espesyalite wach manman l gen avè w. E poko nèg ou a sa. Paske yè m ap gade, dènyèman m ap gade, m ap gade Steve Harvey nan yon bagay, nan emisyon l lan, kote ke yon fanm mande l kilè m ap konnen ki nèg ki nèg pa m nan. Steve Harvey di w, lè w bezwen konn si nèg a e nèg pa w la, se nèg, lè l pa wè w, l ap panse avè w, lè l sesi, lè l sela, l ap ekri w, li toujou bezwen konn sa w ap regle, li dis, li dat, li nòmal. M dakò li nòmal, Steve Harvey, m ba w rezon. Men pa bliye ke nèg k ap tann rezidans Ayiti nan men fanm yo, yo pi, yo pi, yo pi, yo gen plis tanperaman ke sa. Bon mwen m gon kouzin mwen la k gon malfektè Ayiti. M pa dekouraje nou al dèyè yon nèg anba non, li nòmal. Fò n al dèyè yon mal bourik anba. Ou konprann? M gon kouzin mwen k avè yon nèg anba, nèg sa gade, gade. Nèg la pa pale anglè non, men tonnè kraze m ou pa ka ekri anglè byen pase l. L al sou Google tout sa l benyen di fanm nan, l konnen nan fransè, li translate. Hello? Menm kapasite a. L ap rele kouzin mwen an tout jounen. Si l rele kouzin mwen an sou video call, li pa jwenn li, li fou. Bon, l fè foto menm kriye, l ap kriye, cheri, depi maten m ap rele w, m pa jwenn ou. Ou konprann, malfektè gen menm abilite sa. Sa vle di Steve Harvey, m dakò nan lojik ou a, men m pa fin twò dakò. Non, se sa l ye lè nou tout nou se filozòf. Èske w konprann? Paske pa gen yon verite ki absoli vrèman. Ou konprann? Hey, vakabon bò isit yo tou. Vakabon bò isit. Nou poko wè, nou poko wè lè nou bon, lè nou konpatib bon nèg, lè nèg a wè ou sou yon bòn pis, ou sou yon bon pis pou li. Gade li kriye, li jennen, li rache plim nan tou nen l. Bagay ki di mwen pa panse avè w. M pa konprann, pa konn panse avè m konsa. Manti wi, je chèch a je chèch, ou bon pou nèg la. Ou konprann? Sa vle di, se pa, e pa, e pa, e pa li k bon pou ou non, se ou k bon pou li. Bon, mwen m toujou wè se lè fanm nan doktè. Li jwenn de nèg ki gen atitid sa. Lè fanm nan avoka, l gen gwo biwo, l ap fè gwo kòb. Ou konprann? Sa vle di, Steve Harvey, m pa fin pataje ide a twòp. Ou konprann? Vakabon, vakabon k wè, ki wè w sanble w sak lajan, tonnè kay m, l ap rele w chak 5 minit. Bon, si l le fo, menm benyen w ap benyen, w pa ka benyen. Li rann ou san souf. M bezwen wè madanm mwen, m pa lafòm mwen. Ou konprann? Yes. Sa vle di se sa, maten an m envite nou pou nou sispann gen de timoun k ap leve de fason monoparantal. Ann evite. Ann nou etidye ce qu'on appelle compatibilité kay yon gason. Èske nèg la se yon wach manman l bezwen? Si l parèt sou ou a tout senserite, tande, tande non Nadège, m pa fè anpil, m pa ou pa ta ka prete m ni la m eksprime mwen. Wi, wi, m panse l t ap pi bon konsa, wi, l t ap gen plis senserite. Byen ke nèg la e pa nan bouzen l vini, li pa ta ka parèt sou ou. Bon, de tout fason, fò l pa nou manti an ti bout. M pa vle fè kòve. Ou konprann? Pase m wè nou plis alèz nan manti a ke si yo ta ba nou verite a. Ou konprann? Èske yon nèg si l parèt devan w li di w, tande, tande non Nadège, m fin ba w kleren la, m bezwen yon kote m eksprime m wi. Ou pa ta ka prete m sa la, ouvè pye w la m eksprime m? N ap di l non, n ap twouve l vakabon. Men li fè je l chèch, li tande, tande non men, mwen, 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 men, chet men. M pa konn renmen fanm konsa non, li renmen m chet. Epi n gentan rele 5 moun, men pi gwo defo nou bò isit la. On nèg ap regle yon bagay avè nou. Nèg la ap koze avè nou, fò nou fè 5 moun konnen. Se nou k Bon, bon, men bagay sa, se Ayiti m te konn wè l wi. 7 kesyon. Nèg la on fanm, li twouve fanm nan spesyal, li twouve se on gwo mak fanm, paske Ayiti se konsa l te ye, gwo mak fanm. Men wi, pitit tete, pitit tete, pitit bwèt wi, men wi. Men wi, men wi, pitit Maksèn wi, avè l m ap sòti la wi. L ap bay fanm nan pèp. Bon, m vin bò isit la, bon, e fanm yo k bay nèg pèp. Men fanm yo pa sòt tou non. Si w se yon nèg sal ou pap benyen, yo, y ap toujou, y ap toujou di moun yo pa konnen w. M pa konn mesye, m pa konn ti nèg, mande Dye, mande Dye, m pa konn ti nèg sa. Ou te wè l nan fèt la avè m, li te kanpe bò kote m nan, men m pa ta mesye a. Ou wè kou nèg la fre, tout fanm ap anvi di ke l te tèks avè yo. Men wi, e chak jou wi m ap tèks a Pè Jojo, bon, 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 Pè Jojo, m pral rele Pè Jojo, bon, Pè Jojo e zanmi m wi. Yeah, paske Pè Jojo ap teke tèt li. Ou konprann? Konpatibilite chez les hommes. Maten an pou n evite fè de timoun k ap viv pou kò l, manman ap fè figi l di pou kò l, timoun yo ap di sa ap di sa. Paske m pa ta gen pwoblèm ou pa a fanm nan non. Paske se pa yon papye ijyenik ou te gwòs, se pa yon kabrit ou te gwòs, se pa yon poul peye ou te gwòs, se pa yon elefan ou te gwòs, se yon fanm ou te gwòs. Manman w se fanm. Ou pa alèz a fanm nan. Oke, mwen menm a fanm nan nou pa gète lang, men timoun nan pa bezwen konn bagay konsa. Konpatibilite chez les hommes. Timoun nan sipoze wè. Pa gen pwoblèm non timoun nan wè w pa lan kay la. Men li sipoze wè ou menm a manman an gen bòn kominikasyon. Li pa ou paske lè l gran la konprann. Lè l gran si l vle konprann la konprann. Men li sipoze wè amoni ant manman e papa. Le poukwa? Paske 1. The fact that nou pa di la fanm nan. Nou pa vle vin wè timoun yo. E timoun nan otomatikman se sèl manman an k ap kouri dèyè l paske pa bliye ke pa tout lè manman an rele dèyè timoun nan pou l tande non. Mwen mwen gen ti pitit pa m nan. Delè yo fè manje ayisyen anndan l pa vle manje l non. Yo di l men m ap pa gen pwoblèm, m ap rele papa w pou ou. Epi manman an pran telefòn li poup, bon gen anpil nan nou tou ki ta yon fanm nou fè timoun avè l nou pa a fanm nan menm telefòn nou pa ka rele sou li. Nou oblije se yon zanmi n pase pou yon zanmi fè m pale a timoun nan. Bullshit! Pandansetan, lè pou nou te fè timoun nan, nou te ouvè pye nou, nou te griyen dan nou. Nou toulède t ap vini. Woy! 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 Yeah right. And then nou met pwodui a, nou fè yon timoun, and then nou pa vle met tèt ansanm pou timoun nan pa konprann anyen. M pa ladann. Se son li ye. Konpatibilite chez les hommes. On gason lè w fè pitit ou sipoze vòlè pou li. Ou sipoze ponyade pou fè paske se spèm ou. Se spèm ou, se san. Bib la di il faut défendre ta famille jusqu'à l'effusion du sang. Bon ou menm, the fact that ou pa an kolaborasyon a manman pitit la bon ou imilye timoun yo. What? And then nou bliye ke lavi a se yon sik de resipwosite, paske anpil nan nou se ka, padon, salami nou ye, se yon ekip sanwont nou ye, manman an rete la, li fè zo figi l di, li pran plizyè bak chat nan men vakabon, plizyè stab bay, vakabon ede l okipe timoun nan, sa k ap bay makèl wi, paske gen de manman pitit ki oblije lage l konsa, sa fè m pa kritike yon fanm ki plizoumwen easy. Ou konprann? Yo degaje yo, paske la, lavi chak jou, viv chak jou li koute yon bagay. L okipe timoun nan. Timoun nan vin grandi. Kou timoun nan gradye, epi w ap fè figi w di w ap vin nan gradyasyon an. Mwen fanm nan m fout ou deyò. Pou soumoun. Kote w te ye depi tou se tan? Kote w te ye san w ap drive la? Menm yon kòl. Menm yon kòl. Yo pa mande w pral fè. Ou konprann nou men anpil nan nou se yon ekip vòlò nou ye, nou pa konpatib paske m pa pale pou medam yo jodi a la. Ou konprann chè la la envite 3 malfektè parèy nou. Ou konprann anpil nan nou se yon ekip vakabon nou ye, m konprann ke medam yo pa bon. Dayè pa gen fanm ki bon. Tout fanm se anraje depi l damou. But si m gwòs ou, m fè yon timoun avè w, li nòmal ke m pa kite timoun nan konprann ke mwen menm avè w nou pa get along. Se pou timoun nan pran telefòn manman l pou l rele papa l. Paske se pa yon kabrit ki te gwòs timoun nan, se pa yon kout zèklè ki te gwòs. Bon, bon, bon. Tèlman tou nou menm n ap gwòs, nou confuse. Wi, oh, baloti bala. Kiyès ki te pase yon dènye ankò? Elifèt. Pou ti pitit la, e pa Eli. Men wi, pou Elifèt. Men wi, m ap fè DNA a, wi. Men wi, lè sa m pa konn pou ki. Yes. Konprann lojik lan, wi. Konpatibilite chez les hommes. Ou konprann? Li nòmal ke ou fèt, ou son egzistans. W ap bay lavi, gen de moun ki kwè nan ou, ou se pou degaje w fè grenn ou su. Si se Uber ou pral fè, si se figi w ou pral fè di, si se afè moun ou pral vòlò, m pa bezwen konnen paske se yon egzistans w ap chèche defann. Paske nou tout nou son kit moun ki pou, ki toujou prè pou nou aplike kòmandman k nan Bib la. Bib la di fè dè disip. Wi nou chita n ap gwòs medam yo la, pa vre? N ap kreye ti mizè. Men nou pa etidye konpatibilite pou nou konnen ke mwen mete yon egzistans sou tè a, vle ou non pa fò m goumen pou li. Konpliman a tout papa k kwè nan sa. Konpliman a tout papa k ready pou vòlò pou pitit. E m pap mande w, m ap mande mal pou vakabon, chatiman, just because m pa get along. Gason ayisyen anpil ladan yo e konsa yo ye. Depi yo pa ka bwase manman an, yo pa di la timoun non. Timoun nan neglije, pa gen kominikasyon, timoun nan ap sòti, li pa ka pale a papa l, timoun nan manke yon bagay anndan, li pa ka pran telefòn nan pou l rele papa l, paske l gentan konnen depi l rele papa l, papa ap di l pa gen. Pandansetan, nou fè tout sa n ap gen pou n fè nan peyi a. Anpil nan nou se son dèyè moun, nou nan tout chacha k gen nan lemond, nou DJ, nou nan pwogram bato, nou nan, nou nan, nou nan tout bal konpa, epi timoun nou an fèt la just because ou pa get along a manman, men ou bliye ke oparavan nou te get along, oparavan nou t ap foubi dati nou, oparavan nou t ap brase ligwèt nou, oparavan mwen avè w nou te nan tout chacha nou. M pa gen pwoblèm yon moun ou gen vye tanperaman non, men otomatikman m bay egzistans, fò m goumen pou egzistans mwen. Se yon timoun mwen fè. O o! Fò m defann, fò m defann egzistans mwen. Ki bagay papa pitit pa get along a manman pitit? M dakò m gen dwa pa get along avè w. But men timoun nan la ban m chans mwen m pale avè l. M ap pase pa tou lè mwayen. Si se yon zanmi chacha parèy ou ka tande. Tande non, tande non. Jeff, Jeff fè m pale a Nadège non men m bezwen pale a pitit mwen men m pase pa tou lè mwayen pou m defann yon timoun. Pase nou pa ka ap lage jèm nou konsa, apre nou nou fè ti banben, de ti vakabon, de moun ki pa respekte idantite moun, pase timoun ki pa t leve a papa ki te leve a bòpè, se tanperaman sa yo gen sou nèt la. M ap salye mesye a, kòman mesye a rele? Ou konprann? M pa get along a manman pitit la, se pou kabrit m te gwòs, se pou poul peyi m te gwòs, machè degaje w ban m chans mwen pou m pale a pitit mwen. Si son salopri parèy ou ka tande nan telefòn, tcheke salopri. Gon bagay nou pa konnen, lè nou bay egzistans, nou pa gen dwa gen ògèy non. Mwen anpil nan nou se modèl moun n ap fè fi a ouvè pye l la, fi a ap ouvè nati l, nou gwòs fi a, and then, kou timoun fèt, gwòs fèt, nou gen nou gen ògèy. M p ap pale a Bondye, m p ap pale a Bondye, te di l pa bezwen timoun yeah right. Ou te di l ou pa bezwen timoun epi ti koulout ou, ou pa t kenbe l. Ase lè yon nèg gen matirite, yon nèg ki fòme, fò w gen kontwòl ti pijon ou wi. Tout fanm ou pa bezwen gwòs, se 3 dènye bras laponyèt la ou aplike. Lè w konnen ou pral vini ou retire malpwòpte w fè 1, 2, 3, pou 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 way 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 m vini, m lage l atè a. M pa bezwen gwòs. Oubyen m di w m ap fè l nan bouch ou. Oubyen m di w non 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 ban m lage l nan waylès la. Men tèlman waylès konn chape tou l tonbe nan le san de Jezi a. Gwòs fèt. Konprann wi? Lè w pa bezwen gwòs fanm, se yon kapòt ou met nan mouda w. Anpil nan nou, n ap chile a fanm but nou pa gen matirite. Se nòmal fò n fè de timoun ki san papa. Fò n fè de timoun ki pa gen otorite. Ou konprann? Men, yè m gon zanmi m ki gon ti pitit. E, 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 m fè eksprè men m tou renmen pale a timoun yo. Mwen di l konsa, What's the number to call 911? Li di m, No, Jovenson, 911 is 911. What you mean? Pi, oh, wè timoun yo motè granmoun ki gen sou yo. M di, who's gonna call 911? Li say, me, me, me. M di, sa w pral di 911? Li di, yes, I'm gonna call 911 to tell 911 that, bla, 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 bla. I'm like, really? Anpil nan nou k abandone timoun, se sont des timoun nou fè ki trè smart. Gen de timoun ki gon modèl, ki gon kapasite entèlektyèl, ki gon kosyan entèlektyèl ki tèlman devlope, w ap gade, wè, men Letènèl pa janm bay pèn sanse kou non, mèsi Jezi. Que ton nom soit béni. Anpil fwa, nou se de moun ki p ap okipe timoun, timoun nou fè a se yon seri de timoun ki tèlman smart, yo gon kosyan entèlektyèl ki tèlman byen devlope, wè sa se yon jeni. M pa an akò a manman pitit la, sa avè w m pa an akò. M pa an anyen a timoun nan. Timoun nan fèt se pou l rele papa l. Mwen menm lè Tracy fè 2 jou l pa rele m, mwen di Tracy ban m yon manti because I want to talk to you. Papa, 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 m t al lekòl e sa fè m pa rele w wi. M di, oh, w t al lekòl, ok, ok. A bon, bon, ou fè tout jounen an lekòl? Non, lè m vini m dòmi, lè m vini m dòmi, papa, m pa rele w vre non. M gen kominikasyon a pitit mwen. M pa nan bullshit a manman an, m pa gen anyen a manman an non. But si m ap voye 100, m oblije fè l 150 paske manman li menm se pa yon daypè m te gwòs. Nou bezwen sispann trete medam yo tankou kapòt, nou fin koupe, nou fè timoun and then nou pa rekonèt moun nan. Moun nan lè nou t ap monte sou vant li an, lè nou t ap foure bagay la anba kè l la, nou te te moun, nou te bo, nou te tout bagay nou te karese. And then yon timoun vin fèt, nou pa get along ankò. Nou manke matirite podyab. Nou pa konpatib. Fò n etidye konpatibilite lakay nou. Pou nou konnen, wi, m pa chill avè w. Wi, timoun. Dayè, dayè, gon bagay m di w remake. Jeni. Timoun k ap sot jeni an, l fèt nan move kondisyon. Oh! Timoun ki smart la, l fèt nan move kondisyon. M pa konn si se mizè a ki jenere yon seri de bagay nan kapasite sèvo timoun. Timoun nan smart. M kontan moun ki gon timoun mesye wo. Te petèt sa lè m di w m renmen wòl la. Mesye sa son jeni. Sa ap gade l ouvè liv la, l ap gad matematik la. Li bon, m konprann lè surdoué. Timoun sa yo chak deseni ou jwenn yo. Gen de timoun yo pa fè timoun sa yo chak ane non. W ap jwenn li chak dizan. Paske yon jeni se chak dizan yon jeni fèt. Ou konprann? Nou bezwen, nou bezwen pale a manman pitit nou. Nou bezwen pale a timoun nou. M gen dwa pa ansanm avè w ankò. M gen dwa pa chill avè w ankò. Men moun ou tande a, m ap fè yon moun pale avè w pou mwen. Tande non, tande non, Jeff. Pale, pale a Nadège mwen non, men pale a timoun nan, men. Ah, bondye ap fè makak, men Bondye ap fè makak. Men nou tèlman pa jènjan tou. M pa gen pwoblèm a manman pitit mwen non. Fanm se moun ki renmen atansyon. Ou konprann? M ap voye 10, m voye 20, m konnen w la. Tande, tande non, bay manman w sa mwen. Bay manman w sa mwen, m pa nan pale a fi a non. M pa gen anyen avè w, m pa bezwen nan koup avè w, m pa bezwen nan leve rad avè w non. But se yon timoun. Fò m peye w, fò m ba w yon sipli paske w ap gade timoun nan. Si w te lage timoun nan nan fif mwen oubyen nan kòlèt mwen, fò m ta peye babysit pou li. Fò m ta peye yon moun penyen cheve l. Fò m ta peye yon moun voye je sou li mwen. Menm lè sa te ka fini an ke de pwason. Men se manman l ye. M pa get along avè w. Si m ap voye yon 100 dola, ban m met 50 sou li. Si m ap voye yon 100, m ka met 200 sou li, m fè l. Poukisa? M pa fè l paske m bezwen achte figi w non. Paske nou menm Ayisyen nou gen movèz konpreyansyon dè choz. M fè l just because ti pitit mwen an nan men w, ou ba l atansyon mwen, ou voye je sou li mwen, ou ba l manje. Paske timoun se bèt ki pale anpil. Mwen, mwen, mwen m pase yon jounen a Tracy, m manke fou wi. Nou gon pawòl ki kòmanse a n'en plus finir. Pawòl la kòmanse a n'en plus finir. Chak sijè w pran, ou pran, ou pran a Tracy, mwen menm mande manman, m rele manman dènye, mwen, kòman w fè a tifi sa? Ya m pa konnen, gen de pawòl li di m pa tande. M kòmanse yon sijè. Li rele m, li pran tablèt li al montre m. M di sa sa ye la? Papa, papa, this is Dora, Dora! Di kote tifi sa rete? Nan lekòl ou a li ye? Li di m non, woo, papa, this is Dora, Dora, from the cartoon. On bunch pawòl ki mennen yon lòt ki pawòl. M di, oh, ok. So what about this one? Oh, papa, this is Frozen. Frozen. And then she start explaining me every kind of, I'm like, chak pawòl ou poze, li eksplike w yon lo bagay. M di, but, Frozen, li nan lekòl ou a? No, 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 no. It's on the TV, papa. Let me show you. Epi l pran. Konprann? Konpatibilite chez les hommes. Nou toujou prè pou nou plen bouda medam yo. Men kou timoun fèt, nou jete nou. Timoun ap viv de fason monoparantal. E lè sa, timoun nan vin pa gen otorite. Timoun nan vin pa sûr de lui. Lè sa, timoun nan vin pa bay pèfòmans tou lekòl, piske l gade l wè de lundi a vendredi. Paske timoun nan te gen dwa wè w, ou absan nan prezans ou, epi finansyèman ou prezan. Nou bezwen fè sa an kalite de gason. M gen dwa absan. M pa nan kay la, men finansyèman m prezan. Timoun nan bezwen yon bagay. Papa, papa, papa. Dènyèman ti fi m nan rele m la. Papa, m di sa gen Tracy w ap vin anmède m nan. Toto ye la. M di m nan travay. Tande non, tande non. Mwen manje diri sòs pwa chak jou, chak jou. M di, sa k gen ou pa gen dwa manje l la? I need some pizza and bla. M di, wo, kèt. Mwen ale kredi kat mwen, monte online, m òde yon pizza, menm lè m pa gen kòb, m ap fè yon zanmi m rele, òde pou mwen. M a peye w li lè m kapab. Paske lè nou fè yon timoun, nou sipoze ready pou n fè tout bagay, pou n bay egzistans sa lavi, paske se nou k responsab li. Menm jan Letènèl pa janm kite mwen menm avè w grangou. Bon, sa k gen Letènèl yo, m pa pale de malfektè. Konprann? Konprann? Gen de moun se kwayans yo k ba yo manje, gen de moun se nan papa loko yo. Yo kwè papa loko yo ba yo manje. Mwen menm se Letènèl mwen gen, se avè m di w ap chante yon chante k di w jamè tousèl. Èske w konprann? Konpatibilite. Nou sipoze depi nou ready pou nou fè relasyon, fò nou konpatib. Ready pou ede. Ou konprann? M ale lèzanfan. M p ap rete twòp because m pèdi twòp tan avè nou jodi a. Nou te apresye klas la, prete m 2 love non. Envite yon malfektè, envite 2 malfektè. Mwen m la pou m pale pawòl nou ti medam avè nou m ap mache. M konnen nou gen tanperaman graten boule, m konnen nou soumoun. M konnen se yon ekip malfektè nou ye. Men pa desi tou nou bezwen yon relasyon, nou bezwen yon moun. Ou konprann? Lèzanfan, mèsi. Show me some love. M prale. Mwen renmen w, mwen renmen w, se tankou de gita k makònen yon gata k ap limen. Se sa w ka ye pou mwen, mwen renmen w. Mwen renmen w, mwen renmen w, se tankou yon ti rèv mwen rèv ou a nou marye deja.